li. Vwala, Snel Floresil, bonswa, byenvni sou Radio Maximum FM. Se yon plezi aswè a pou n fè yon ti pale e nan yon moman toutafè espesyal konsènan enfòmasyon ki ap domine aktyalite anba nan Ti Rivyè Latibonit. Bonswa pdg Charité Belo, se yon plezi aswè a pou nou sou radyo Maximum FM de Boston, yon radyo mondyal ke tout mond lan ap tande aswè a ki pral bay enfòmasyon an dirèk de sa k ap pase nan vale Latibonit la. Se yon plezi pou n salye nou tout ki pral tande enfòmasyon sa yo. Trè byen Esnel, donk anpil moun konekte avèk nou la. E nou live sou Facebook atravè tout rezo nou yo, y ap swiv nou la pou y al konnen enfòmasyon kisa yo ye, sa k ap vin jwenn yo a, èske se verite ou pa. Donk di nou egzakteman Snel, kisa k pase jodi a la nan Ti Rivyè Latibonit apwopo de chèf gang Odma e ke anpil enfòmasyon ap vin jwenn nou la. Bon, jan w anonse l la, pdg Charité Belo, egzakteman Latibonit te chofe, espesyalman vale Latibonit, nan komin Petite Rivière de l'Artibonite, e nan lokalite Savyen ki se premyè seksyon Petite Rivière de l'Artibonite ki pran vale Latibonit an otaj, ki bloke 4 a 5 depatman nan Latibonit la plis pase 3 lane ap teworize popilasyon an. Popilasyon an ki te vin deside di yo pa kapab ankò, yo di fòk gang sa deboulonnen, yo bouke plis ke 15 a 20 mil fanmi ap refijye patou e ayè, ap pase mizè, ap dòmi nan lari, ap dòmi devan pòt moun. Yo di yo reziye yo pou yo mouri, yo pa kapab ankò, yo pran wout nasyonal la an otaj, yo bloke l pou mete chèf yo an dewout pou ke yo ka jwenn posibilite pou Leta ayisyen al kraze gang nan, paske yo di se yo k peye taks ki pèmèt yo peye Leta, Leta ap peye polisye yo, peye lòt gwo otorite nan depateman an, nan peyi a, ebyen, lè yo gen yo pran beton an, kounye a, direktè depatmantal ki se Jacques Adair, ki apèn nome kòm direktè depatmantal nan Latibonit, espesyalman pou gang nan, ebyen, misye te vini pou l debloke wout la ayè, e popilasyon an kanpe an de wout, yo di non, wout la p ap debloke toutotan yo pa mete tèt Savyen pou y al kontrekare gang nan. Lè misye te di nou pa t ko fin prepare, li di popilasyon an, M ap vini, popilasyon an di non, nou gen yon kwa nou pral kraze l, fò akonpanye nou pou y al kraze l. Adè Jak, direktè depatmantal la te an pèsòn yè, li di bon mesye, m prale avan yè, li di m pral kraze kwa avèk nou. Ebyen finalman, misye monte, zòn nan rele Pon Lo, yo swiv Pon Lo epi yo antre yon kote k rele nan Tifon, sou Kousen, Kousen 1, e zòn nan rele Tasi. Ki vwazen avèk yon ti blòk yo rele Renal. Ebyen, finalman, yo kraze, popilasyon an pa t gen zouti pou yo te kraze kwa, yo kraze lawòch. Pandan y ap kraze l, e konsa yo wè yon gwo koulèv soti ladan l. Pandan koulèv la te soti l ap kouri l mouton pye bwa. Ebyen, lapolis te ouvè katouch sou koulèv la, koulèv la pa t ka pran. E pandansetan, gen yon polisye ki se moun Akayè, li fè seremoni, li di, yo nèg Akayè, li rale mouchwa li, epi l pase mouchwa nan bouch zam nan, ebyen, finalman, l lage katouch sou koulèv la. Koulèv la mouri. Yo pran koulèv la, yo fè tout seremoni, m konnen ou te gen aksè pou wè sou rezo sosyo yo. Wi, m t ap wè sa, se sa. Ebyen, finalman, ebyen, sou presyon popilasyon an, e yo bay garanti ke jodi a, malgre anpil manèv, ebyen, menm direktè polis lan, direktè jeneral polis la, m kwè l te prezan e nan depatman an, ebyen, finalman, operasyon an, li kòmanse apati de 1 è 27 minit egzakteman. Ebyen, finalman, lè yo t ap pou mache pran gang sa a, ebyen, anpil difikilte, gwo barikad yo mete anflame, nenpòt 4 a 5 barikad, ebyen, kote ke nou te responsab e operasyon an, e w ap pale an palan de komisè, komisè Saintil Fernel, se komisè Bòy nasyonal e BLTS, ebyen, yo te bay endikasyon, ebyen, finalman, yo te antre avèk lodè, epi y ale, yo kraze barikad, epi finalman, yo pwente, pwente y ap pwente, ebyen, chèf gang nan, ki se yon toupwisan, li ouvè katouch. Sou polisye yo. Sou blende a, li ouvè katouch, men yon polisye ki te soti blese, li te pran yon bal, m kwè, atravè kwis li. Ebyen, finalman, chèf gang nan tonbe, e pandan chèf gang nan tonbe, e de manyè entèlijan e teknik avèk kontak nou, e polisye yo pa t gen chans pou yo te konnen si misye te tonbe. Men finalman, m konnen mwen menm, misye pran 2 bal nan lestomak li, e li te gen chans pou l kouri al refijye l nan yon raje dèyè yon moulen nan zòn Savyen an. Ebyen, finalman, misye vini grav. jwenn enfòmasyon an pandan m ap redije tèks pou misye, se konsa yo di misye an koma. Pandan m ap ekri misye an koma, se konsa yo rele m, yo di misye rann dènye souf li. Yo gentan pran misye pou moun pa wè, file nan lale Savyen avè l pou y al kouri antere l. Men malerezman, yo genlè pa t genyen pikwa bagay pou yo te fouye tou epi gwo presyon. Ebyen nèg te nan kouri, nèg ap voye zam sou tèt kay. E travèse Lyankou, gen 4 gang ki travèse Lyankou, ebyen moun sa yo gentan fè vwal chan chapo, popilasyon Lyankoutwaz la mete manchèt sou yo, yo koupe tèt 4 kèk gang pami lakèl gen Olton ki se moun Morodwè, te pase Alen Senisi, se misye ki toujou ap fè kidnapin yo Lyankou mennen bay nou twòp. Ok, ok, Esnel, tande nou byen. Pandan n ap pale la. Avan w ale pi lwen, ou di mwen operasyon sa li mennen egzakteman a ki lè e ki kote egzakteman? 1 è 27 minit. 1 è 27 minit. Donk, Odma li menm, ki kote l te egzakteman? Paske l t ap pale yè swa sou radyo sè nan emisyon Brase Lide avèk konfrè nou, ya, konfrè nou Mèt Morin epi Osner Jean Baptiste. Misye te di premye operasyon ki te mennen an, donk yo menm yo pa t la, e pa t nan zòn sa ke l te ye, aprè l te di li te ouvè kout zam sou polisye yo, yo te oblije repliye, yo te oblije fè bak. Operasyon k fèt jodi a, a ki materyèl, a ki materyèl lapolis la te ale? Èske te gen cha blende e avèk gwo lodè bagay sa yo ke lapolis te debake nan zòn kote misye te ye a? Bon, lapolis te akonpanye tèt li a 4 blende e 2 materyèl bouldozè pou yo ta al atake gang nan, kèlkeswa kote gang nan ye pou yo te trake l. Enben, finalman, e chèf gang nan, yo trake li, men nou pa gen aksè pou nou te wè kò a. Yo t ap fè bagay an fami pou yo prese antere misye pou moun pa t konnen, pou yo te kite yon sispisyon. Men finalman, lè ti bandi yo wè chèf gang tonbe, tout nèg ap kouri, voye zam jete, voye zam sesi, epi pran lafwit. Aktyèlman, pandan m ap pale avè w la, nou twòp yon chèf gang ki pwisan, ki se moun Lyankou tou, ki toujou ap kidnape moun, se kache nan yon lèch ki tou prè zòn li an, ki se Boudèt. Ki se Boudèt, se sa. E lòt chèf gang ki rele Nixon Elan an, misye kache nan yon zòn ki rele Lanbè tou prè l la. Ok, ok. Antou, konbyen gang ki tonbe antou? Konbyen gang ki tonbe? Konbyen nèg ki tonbe? Antou, nou ka bay yon bilan pwovizwa, gen 7 a 8 gang ki tonbe nan bilan pwovizwa nou. Paske gen k al mouri nan lèch, yo poko gen enfòmasyon sou yo. E se bouske n ap bouske enfòmasyon. Epi ou konnen, popilasyon akonpanye de kowalisyon an, yo te vle bandi pou yo t al fin fè rès la, piske lapolis sou plas. Lapolis di yo pou yo fè yon kanpe, paske yo menm yo pa konnen, malfini ap vole, yo pa konn ni mal ni femèl, marengo ap vole, yo pa konn ni mal ni femèl. Enben yo oblije fè kowalisyon an fè yon ti kanpe akonpanye de popilasyon an pou yo fini a operasyon sila. Pandan n ap pale a, enfòmasyon yo, lapolis toujou sou plas. E nèg ap sere zam pou yo wè si yo te kab mete lafwit, enben popilasyon an ki vijilan ap fè yon veye noktin aswè a, e pou yo wè si yo te ka mete men sou gang sila yo. Men tande non, Esnel, e nan sa misye t ap di yè swa, misye di li menm se byen li te konn fè avèk moun Lyankou, li pa konn kidnape moun Lyankou, okontrè, lè gon dezòd ki fè, se li menm k al chèche moun nan kote ke yo kidnape l nan zòn nan. Èske ou menm antanke jounalis, konpòtman ODMA pa rapò avèk tou sa yo repwoche l de moun ki mouri, pa lontan de sa te gon yon jèn dam nou tande ki te nan yon machin, yo tire sou machin sa, dam nan te pran bal, li vin mouri alaswit. Donk èske misye te poze yon veritab obstak oubyen danje pou popilasyon an avèk tout ekip li a kote ke yo te kantone nan zòn Savyen an? Monchè chèf gang sa se yon chèf gang ki pi kriminèl nan tout gang ki gen Ayiti. Diskou li lè lap pale wa di se pi moun ki pi de byen. Epi se yon pi gwo kriminèl. Lè yon vòlè, banm yon ti egzanp, lè yon zenglendo kenbe w lap fouye w kisa l di? Vòlè, banm lajan an. Men li menm li pa vòlè. Ok. Ok. Ebyen se menm sèn nan lap ba w. Pa gen anyen misye di, majorite sa lap di yo, li konnen sa lap di yo se pa verite. Men gen nan sa l di, se verite. Ok. Ok. Gen nan sa l di se verite, men se yon kriminèl. Moun li pa bezwen, li epanye w. Ok. Ok. Men se pa de moun nèg sa yo pa kidnape ap fè lajan. Gen ladan yo yo tiye. Nèg sa yo fè anpil krim. Ok. Pami lèkèl m se youn nan moun, m se youn nan moun ki manke pase a lenfinitif nan mitan gang sa a. Ou te sou gwo menas. Paske se youn, se premye moun ki t ap denonse gang sa lè l ap fòme a, se mwen, enben se mwen k t ap premye viktim. Sa lakoz gen Radyo Dinite gen plis ke 2 lane yo te brandi sou mwen, ki pèmèt jiskaprezan radyo a poko anlè 24 sou 24, radyo a fonksyone sou rezo sosyo ann atandan. Ann atandan. Ok, donk kounya la, èske lapolis toujou okipe zòn kote misye te ye a? E fò dekri zòn nan pou nou. Èske te gen moun ki abite nan zòn kote nèg sa yo te ye a oubyen se nan yon rak raje ke yo te ye, menm jan avèk gang 400 mawozo a nou konnen ke ki te loje yo, ou konprann, nan yon rak raje. Men yo menm, an palan de Odma avèk tout ekip li a, zòn kote yo te kantone yo a, kote yo te ye, lokal yo te ye a, èske te gen de moun ki te abite nan zòn sa yo? Non, fòk mwen di w, gen, se yon zòn abitab li ye. Majorite moun ki rete, se de moun ki aksepte nan gang nan ak yo. Gen de moun tou ki pèsonaj ki te aksepte rete nan zòn nan, yo fè aktivite yo san pwoblèm. Men zòn nan pa yon zòn raje, piske w konnen se yon seksyon kote ke moun travay tè. Majorite moun yo vin ale, zòn nan vin fè raje. Kounye a li vin enpratikab. Men zòn nan li diferan de 400 Mawozo. Ok, ok. Donk, kote misye te ye a, li toutafè diferan de 400 Mawozo paske gen moun ki abite la. Toutafè diferan. Moun sa yo fè yon chwa. Men depi. Paske. Ale non. La diferans, la diferans, ou konnen nan 4 kwen an yo kouwòne yo, e depi yo fè sa y ap sove, y ap jwenn yon moun ki trake yo kanmenm. Sa vle di 400 Mawozo pa t gen chans sa, li te gen plis libète pou l te fè sa l vle, men isi se diferan. Ok, ok. Gras a popilasyon an ki vijilan, mete a kowalisyon an ki t ap bay moun yo ti mòso sekirite, se byen ki pèmèt moun sa yo pa ka travèse. Kounye a, Lyankou menm te kanpe sou menm wozèt la tou, k ap veye yo, pandan m ap pale avè w la, Lyankou koupe 4 tèt. Ok. Gang. 4, oh. Pandan m ap pale avè w la la. Gen 4 tèt gang yo koupe. Ki koupe. Pandan pami lèkèl gen 2, mwen ka ba w non yo, ki rele Olsen. Olsen, se sa, se youn nan gang yo koupe tèt li. Olsen, se moun lòt bò a li ye. E answit, li gen youn ki rele Maloulou, yon seri de non. Ok. Li gen Izolan tou ki se moun lòt bò a, men nou poko gen non sa a, ki kote misye fè. Aktyèlman, pandan m ap pale avè w la, gen anpil ki kache e nan rak sou premyè seksyon pou yo wè si yo te ka chape poul yo. Se sa k fè nou mande pou popilasyon an kontinye trè veyatif, trè vijilan pou yo fini ak kesyon gang sila ki gen plis ke 3 lane ap teworize tout yn popilasyon nan depatman Latibonit la pou nou pa di nan 4 depatman nan peyi Dayiti. Èske w gen yon ide de Odma? Kote misye sòti menm? Se moun Latibonit li ye? Efektivman, misye se moun komin Petite Rivière de l'Artibonite. Misye soti nan yon lokalite ki rele Preval, Kousen 1, e ki anndan seksyon, ki anndan premyè seksyon komin Petite Rivière de l'Artibonite, ki te vin pran fanm nan lokalite Savyen, ki pèmèt misye te vin rete Savyen, li abite, se fanm li te gen la. Men lokalite pa l, se Preval, yon zòn ki te anndan e anndan Preval ki yon ti distans avèk wout prensipal pou antre Petite Rivière de l'Artibonite. Ok, ok. Men, Odma li menm, misye nan deklarasyon l fè, li di li pa t gang avan. Gen yon sèten de yon ansyen depite ki rele Profane. Misye se youn nan gwo bwa dwat, ou konprann, yon gwo towo anndan PHTK, ki te ba l zam, ba l lajan nan kanpay elektoral li, ki fè jounen jodi a la, E gen yon pakèt pwomès ke Profane te fè avèk misye. Ebyen, Profane pa kenbe pwomès sa yo, donk men li pa gen lòt chwa, donk pou l manje, pou l bwè, donk li oblije antre nan gang. Èske nou menm nou te gen enfòmasyon sa yo anba, ke Profane an konfyolo ansanm avèk Odma ki fè ke misye vin tounen yon danje pou popilasyon Tit Rivyè Latibonit la? Bon, finalman, mwen menm pèsonèlman, m pa ka konfime enfòmasyon sa yo, paske m pa t konn fè politik ak yo. Se senp enfòmasyon nou konn chèche nou bay, paske mwen menm politisyen, m pa twò kole avèk politisyen. Gen seri de enfòmasyon mwen pa konnen de yo. Men mwen m konnen politisyen, m pa konnen sa yo pa ka fè tou. Sa, m pa ka twò ba w etalaj de li, m pa ka twò ba w enfòmasyon sou li. Se sèl lajistis pa odisyon ni ki ka di si l koupab ou pa. Men mwen menm pèsonèlman, m pa ka fè jijman sa a. Aksè m se ankèt, bay enfòmasyon, pale sa m wè, sa m konnen. Ok. Donk, èske w gen yon ka resan atravè kidnapin oubyen moun nèg yo ap tiye nan zòn nan ki nan tèt ou la, ke gwoup gang sa fè, ki pa lontan de sa la? Ebyen, te gen anpil ka dedan, gen yon sèten de Renold Saint-Hilaire, bon, anpil moun, nou pa ka note, paske nou, bagay sa vin yon dram pou nou. Nèg yo tèlman fè kidnapin, li tounen yon dram. Genlè mwen menm m konn wont bay enfòmasyon, m bouke. Chak jou tande enfòmasyon, aktyalite kidnapin, aktyalite gansterizasyon, sa nwi m, pafwa m vin nyè. à l'information, e sa pèmèt nou pa menm note yo. Men si m ta al chèche nan redaksyon jounal mwen, egal m te ka ba w tout non moun ki ta kidnape. Gen m pa menm konn, m pa menm sonje non yo menm. E sa vle di kidnapin fèt sou kidnapin nan zòn nan. Ok, ok. Men gen de chèf gang, gen de moun yo konn tiye, se nan zòn kote yo ye ankò yo antere moun nan, jan ke ou t ap tande 400 Mawozo oubyen tou Lanmò 100 jou t ap pale, li di entèvansyon ki fèt kote l te ye a, nèg yo jwenn on kò ki frèch nan sèkèy bagay sa yo. Donk, lapolis poko bay oken bilan pou l di egzakteman si l retwouve dè zos mò oubyen moun ke nèg yo tiye nan zòn nan. E ou poko gen oken kontak avèk lapolis aprè operasyon jodi a la? Yo poko bay pyès konferans de près? Bon, finalman, pako gen bilan, pako gen kontak a lapolis. Nou konsilte avèk kòmandan yo a distans. E nou endike yo, epi pako gen enfòmasyon ki soti bò kote lapolis. Okontrè, se nou menm k ap bay lapolis bilan pandan m ap pale avè w la. Pandan w ap pale la, se sa, atravè lyezon ke w genyen nan zòn nan, paske jan w sot di la, moun Lyankou deja koupe tèt prè de 4 nan gang sa yo, e gen lòt ki mouri toujou, donk ou fè yon evalyasyon de 7 a 8 nan operasyon ki fèt jodi a la ki tonbe. Donk, ou di mwen Odma se nan yon raje, Y al jwenn misye epi yo kouri avèk kò a, donk nou pa konnen egzakteman si l antere ou pa, oubyen si lapolis gen chans pou pran kò a. Si l antere ou pa, paske te, si l antere ou pa nou poko konnen paske gen gwo kouri nan zòn nan. Gen gwo kouri nan zòn nan jiska mentnan toujou. Donk, gen gwo kouri. Ok, donk kòman Ti Rivyè Latibonit ye kounya la? Èske popilasyon yo kanpe? Donk èske moun kanpe nan lari sou de pye militè yo, y ap veye anwo, y ap veye anba, e an solidarite avèk polisye yo? Efektivman, yo pa ka, yo pa pre polisye yo, tout moun oblije rete a distans, jan wè m di w la, malfini a vole ou pa konn ni mal ni femèl, mal vole ou pa konn ni mal ni femèl, tout moun oblije pran distans, y ap veye anwo, y ap veye anba. O nivo komisarya Ti Rivyè Latibonit la, konbyen polisye k ladan l? Bon, estratejikman, m pa t ap ka ba ou l, epi. Estratejikman, ou konnen komisarya pa ka ba w yon tèl enfòmasyon. Ok, ok, wi, wi, bon, se jounalis nan zòn nou ye, paske gen anpil konfrè ki toujou fè estimasyon, pafwa ki konn ap repwoche tou e direksyon jeneral lapolis la, pa gen ase de polisye nan tèl zòn, nan tèl zòn, konprann? Donk, m panse ke m ap gen chans pou m fè kontak avèk chèf e responsab komisarya nan Ti Rivyè Latibonit la, e disi dimanch pou m wè si m te ka gen yon entèvyou ansanm avèk li. Donk kounya la èske w santi popilasyon di yo pral rale yon souf pa rapò avèk gang sa a ki demantle jodi a chèf li li mouri? Mwen menm k ap pale, mwen menm k ap pale avè w la la pandan m ap ba w yon tèl entèvyou, m pa konn konbyen radyo k ap rele m pandan m sou ou la a. Ok. Oblije pa ka gade kòl yo, tèlman gen kontantman atravè nasyonal k entènasyonal. Entènasyonal, se sa, se sa, se sa. Donk, e Savyen li menm, avan m kite w ale Snel, Savyen li menm, èske l tou prè avèk vil la oubyen konbyen minit konsa w kapab pran pou kite Ti Rivyè Latibonit pou antre Savyen? Sinon, sou motosiklèt, nou ka pran yon 5, yon 5, 6 minit. 5, 6 minit, ok, sou motosiklèt, ok, ok, ok. Donk se ke. Paske, nòmalman, si yon moun ap kouri pou al Kafoupèy, ou ka pran 10 a 15 minit sou wout la. Ok, ok. Donk se ke, e ki pa tèlman lwen ansanm avèk.